Bon, nou salye tout moun. Depi w wè lè sa, ou tande vwa sa, ou konnen deja se Robenson Maurice, sèvitè pa w lan ki rantre nan kay la. Bon, jodi a nou pase, se jis pou nou sanse eseye trete yon enfòmasyon petèt ki gen anpil buzz, ki gen anpil, m te ka di pale anpil konsènan de dat reprann vòl la. Kilè vòl yo ap reprann? Konpayi Airlines se youn nan konpayi ayeryèn ke Ayisyen frekante anpil. Men fò m di n tou mezanmi, jan m toujou di n, pa gen sèl konpayi Airlines pou n vwayaje, espesyalman pou n fè vwayaj nan Amerik Latin nan, espesyalman moun ki ap rantre Brezil, Georgetown, oubyen Chili et autres. Ok, gen lòt liy ayeryèn ki aksesib andeyò de Copa Airlines. Nou pral pale w nan videyo an, jan n di an, kilè Copa Airlines refikse vòl li ankò. Malerezman. Men avan menm ke n ale, ou konnen, se devwa nou, chak fwa ke nou oryante oubyen kòmanse yon nouvèl videyo, fòk nou koube nou byen ba pou n salye tout sipòtè nou, tout fanatik nou. E se si ou menm ki poko abòne sou kanal la, nou di w byenvini, abòne, m ba w garanti ou pap pèdi notifikasyon yo. Depi ou gen yon enfòmasyon ki fèk tonbe, w ap jwenn li de premyè men. Ok. Jan m di w lan, ou menm ki poko abòne, pwofite fè sa, klike sou ti klòch la pou w ka jwenn tout notifikasyon nou yo. Ok. E se si m ap mande w, ou menm ki deja abòne, pa bliye, kontinye pataje videyo yo, kontinye sipòte nou, ban nou ti like lan, pou ke nou menm, lè pa lè, jan sa ye pou nou al eseye chèche e konfime enfòmasyon yo pote pou ou. Bon, dosye Copa Airlines, kòman sa ye? Èske se vre Copa Airlines cancel aktivite vòl li yo? Wi, aktivite yo ankò yon fwa, yo pouse pou yon lòt dat. Lòt dat la, se 4 septanm fwa sa. Malerezman, Copa Airlines te pouse vòl yo premyè fwa pou 20 jen, 20 jen li repouse yo pou 7 out, de 7 out li pouse l pou 23 out, e de 23 out aktyèlman Copa Airlines pouse tout aktivite li pou 4 septanm. Ann espere 4 septanm ke tout bagay reprann. M konnen li tris, m konnen li di, ou menm ki te gen yon tikè nan men w, ou menm ki gen yon viza nan men w, ke w te prevwa pati depi an mwad mas, vi avèk kowonaviris ou pat pati, m konnen li enpasyan, m konnen l pa fasil, men malerezman mezanmi sitiyasyon an mande sa, se vre lè nou pati nou vin chèche lavi miyò, men tou nou pa ka fòse pati pandan ke nou konnen n ap vin jwenn yon bagay ki pi difisil ke sa ke n gen nan peyi nou, espesyalman kowonaviris lan mezanmi nan Brezil, s on maladi k ap fè anpil raj, chak jou Bondye mete s on kantite moun k ap mouri, e se si chif ke otorite ap pibliye yo, se chif ofisyèl yo ye, excuse moi. Lè m di se chif ofisyèl, sètadi gen moun k ap mouri dans les banlieues, ke franchman ki pa rantre nan done sa yo. Sa vle di ke si w ap vwayaje, fòk premye faktè ou safe de tèt ou, premye faktè ou menm ou an sekirite. Ok? De tout fason, jan m di an, Copa Airlines voye tout vòl li ankò pou le 4 mwa septanm, se pa 4 mwa dout lan mezanmi malerezman, pou 4 mwa septanm, sa vle di ke m panse n ap tann disi on mwa e kèlke jou ankò yon fwa pou ke nou jwenn retou de tout aktivite Copa Airlines yo, men m ap di nou mezanmi rete pasyan, rete pozitif, kontinye pran mezi de prekosyon ke otorite yo plase yo, kontinye jere distansyamento sosyal la. Sa vle di eseye jere distans antre moun ak moun nan mezanmi, eseye itilize alkòl, itilize mas tout kote ke n prale pou evite ke maladi a pwopaje, paske maladi a franchman l ap fè anpil ravay nan mond lan. E se si m panse ke imedyatman ke Copa Airlines ouvri, w ap kapab vwayaje nòmal paske Copa pa t bay aksè pou fè tikè aktyèlman. Bòn nouvèl, ou ka fè tikè avyon w nòmal, ou ka fè rezèvasyon avyon w nòmal, sof ke w ap ka fè tout rezèvasyon apati de 5 mwa dout. E si e sèlman si w ta fè yon tikè pou 5 mwa dout epi Copa Airlines ta revire vòl la, kisa k ap fèt? Ou p ap gen oken pwoblèm, imedyatman l revire vòl la, ajans ke w te fè tikè an, l ap just remake vòl lan pou ou. E ou p ap peye yon goud pou sa. L ap fèt gratis ti cheri. Ok? Mwen menm pèsonèlman, m gen yon ansanm de tikè kòmsi m sanse remake pou ansanm de ajans ki te fè tikè avè m. Paske m te prevwa bay yon konsiltasyon gratis nan domèn sa, men m vin wè tèlman gen demand, si nèg lan te fè, m vin spesifye l aktyèlman, si nèg lan te fè tikè avè m, ak Robenson Trading, men menm pa gen pyès pwoblèm, chak fwa vòl yo modifye, m remodifye yo ankò jis pou kliyan sa yo, yo menm, imedyatman vòl yo repran, yo pa pèdi twòp tan pou yo vwayaje. Sa a se yon sèvis ke n bay. Men ou menm tou ki prevwa vwayaje petèt ki poko ki poko reyaktyalize tikè w lan, fòk ou reyaktyalize l. Si w gen yon tikè nan men w ki pa reyaktyalize, sè ke lè pou w al reyaktyalize l, vòl ou an ka tonbe jis an 2021. Ok? Sa vle di fò nou pran anpil atansyon ak sa tou, fòk nou reyaktyalize vòl yo. Paske ou gen dwa rantre sou sistèm nan, ou pa jwenn plas ankò. Oubyen malgre ou vin jwenn plas, vòl sa ka vin tèlman chè, ou pa ka peye l, ou oblije pouse l pou 2021 an. Sa vle di ke si e sèlman si ke ou gen yon tikè, eseye akonpanye pwosesis de aktyalizasyon. Chak fwa ke sistèm ayeryèn nan li kreye yon, m te ka di, yon vid oubyen yon entèval de tan ki varye a tèl dat ke l te fikse a yon lòt dat, ou menm ou gen tikè a, ou kapab aktyalize l pou rann ke tikè w la rete aktif, pou ke lè vòl yo rekòmanse, ou kapab vwayaje san pwoblèm, san grate tèt. Ebyen jan m di n nan mezanmi, pa bliye pran tout mezi de prekosyon yo, se te sèvitè pa w la Robenson Trading, nou te pase pou n fè w pote ti kout enfòmasyon sa pou ou, paske anpil moun mande kilè vòl yo ap reprann, kilè vòl yo ap reprann, fò m di nou pou Amerik di Sid, spesyalman peyi Brezil, bagay yo grav mezanmi, kowona fè anpil dezas ke ou pa ta panse nan peyi Brezil, sa vle di se sa k fè ke yon ansanm de liy ayeryèn ap pran anpil prekosyon vi avèk mezi ke otorite yo plase yo. Se vre ke tout fwontyè ouvè, fò m klè avè nou, tout fwontyè ouvri, pa kont, tout moun pa ka vwayaje. Tout fwontyè ouvè, tout moun pa ka vwayaje. Jan m di n nan mezanmi, ann pran mezi de prekosyon yo, ann pasyante, pa gen moun ki panse ke kowonaviris t ap fè tout tan sa. Men li vini l prale, wi, li vini l prale. Sa vle di ke lon vèy ou non, m panse ke nou oblije pran yon ti pasyans, pa nève, pa pale mal avèk ajans ou achte tikè a espesyal, se pa fòt li, se pa fòt liy ayeryèn nan tou, ok, se yon sitiyasyon mondyal, se yon kontèks global, Pske gen moun dèfwa li gen dwa vin gon tikè la li enève, li joure, li pale, li di se ou ki te mete m nan sa et autres. Men non, m panse se yon sitiyasyon ki global, se yon sitiyasyon ki sanse sou tout pwen nan planèt lan. Sa vle di ke gon grenn bagay, ann pasyante, ann rete pozitif, ann kontinye itilize prensip dijyèn yo pou ke nou rann ke maladi a sispann pwopaje. Mèsi anpil paske ou te fon ti tan pou te gade Robenson Trading e se si si e sèlman si ke ou vle rezève tikè ou ka rantre an kontak avè nou nan 55 49 9 84 94 63 ki se sa se nimewo ofisyèl Robenson Trading nan, n ap reprann ankò 49 Non, fò m reprann l nèt paske si ou Brezil, ok 49 la ap fonksyone. Si ou nan lòt peyi etranje, Ayiti, Suriname, Guyane, Georgetown et autres, ou oblije mete nimewo a konplè. Se 55 49 9 84 29 94 63. Sa se nimewo ofisyèl Robenson Trading. Oubyen ou ka rantre an kontak avè nou tou sou 49 99 20 12 83. 55 49 99 20 12 83. Nou se WhatsApp, li WhatsApp, w ap ka jwenn nou sou Facebook tou. Nou gen paj Robenson Trading, nou gen dwa kite kòmantè. Nou menm n ap rantre an kontak avèk ou. Jis si e sèlman si w gen yon sèvis de konsiltasyon ke w bezwen an dosye de biyè davyon. ou gen yon alterasyon, jan m te ka di, yon chanjman ke ou ta vle fè nan yon biyè davyon tou, n ap ba w yon kout men sou sa. E pou kesyon Repiblik Dominikèn nan mezanmi, bon, Repiblik Dominikèn se prèske menm sitiyasyon avèk Ayiti, an n ap fè yon ti tann toujou paske bagay yo yon ti jan konplike nan Amerik di Sid la la, ok. De tout fason jan m di nou mezanmi, ann pran prekosyon, ann rete pasyans, pasyante, ann rete avèk pasyans, an nou rete pozitif jiska nouvèl òd ke tout bagay fonksyone nòmal e tout avyon jwenn òd pou yo vwayaje. Mèsi anpil paske w te pèdi yon ti tan pou te gade videyo a. M espere w ap pataje l, w ap di zanmi w nan vòl lan ap pran apati de 4 septanm. Pran ti pasyans toujou. Si 2 mwa, 3 mwa pa t touye w, on mwa p ap touye w. Ok? Mèsi anpil zanmi m, se te Robenson Maurice, PDG Robenson Trading and Tourismo. Ok?.